pawòl pou m ta di avè w la. W ap rann mwen sèvis, anvan san m monte jan pi abè, w ap soti anndan. Tande frè m, silvouplè. Rann mwen sèvis, rann mwen sèvis, rann mwen sèvis. Rann mwen sèvis. Non, m ap ba w chans la, m pa konnen, men rann mwen sèvis, silvouplè. Rann mwen sèvis. Fè sa papa. Fè sa, fè sa papa, fè sa papa. Non, m pa nan, pa nan pòt. Rann mwen sèvis, rann mwen sèvis. Rann mwen sèvis, rann mwen sèvis. Mete kò deyò anndan, paske anndan la, se mwen mèt. Amen, ban mwen chans, ban mwen chans, rann mwen sèvis, mete deyò. Mete deyò anndan. Mete deyò anndan kay papa m te fè a. Mete deyò anndan kay. Piga m piga m wè w kanpe la ankò. Piga m wè w kanpe la ankò. Paske mwen pa nan san règ. Pa retounen la ankò. Rann mwen sèvis. Tounen. Ale lakay ou, ale lakay ou. Piga w antre anndan. Piga w antre. Ou wè fanm nan mete m deyò lakay ou cheri. Mèsi, mèsi. Mwen renmen w anpil bebe. Mwen renmen w anpil cheri. Ok cheri, n ap pale. Ok mwen renmen w anpil bebe. I love you baby. Lè l vin avèk madanm ni an, m ap mete l deyò. Yo papa, yo papa yo mouri. Mwen pati nan kay la, se pou degaje yo pou wè sa a fè pou nou. Lekòl timoun yo pou yo peye, Jezi ede m non. Mwen pa la papa. Bonswa manman. Bonswa pitit mwen. Bon. Kòman w ye menm? Ou konnen, m degaje m la m fè ti manje pou nou, ou konnen. Se manje m ka fè. Manman, m gon bagay pou m di w, e pa m parèt anndan epi m wè se nèg gwo cheve, rasta, zanno, anndan salon lakay la. Sou vye mèb yo m ap achte a. Mezanmi, enben, kounye a la pitit mwen, se ou k konnen bagay sa yo, ou konnen mwen depi. E m ap pale avè patnè a, epi pitit fi w la, m wè, li moute anwo m wi. Wa wè la. Mete lòd nan dezòd pase. M ap pale la, yo toule de moute anwo m. Kounye a se koz, depi papa nou mouri tèt mwen pati, granmoun koumanse pran m. Se nou menm wi, se nou menm ki gason anndan kay la, e ti sè nou ye. Mwen pandan m ap di sa, m pa konnen ki kòm sè. Non, fò padone. Se a dlo ki sou kot mwen anndan la. M pa konnen li kòm sè. Lekòl li, se pou l fè rasta a peye l. Tout bagay li, se pou l fè rasta. Mwen m pa konnen li kòm sè, paske ou konnen mwen m pa gen anpil pawòl. Non, men. Ki moun ki chèf kay la? Nan men ki moun yo kite kay la? Se ou menm ki. Enben, poukisa mwen si m pale, pawòl pa m nan pa ka bon? Non, fò pawòl pa w la bon. Paske m ap jere bagay sa yo, m ap ede nou pase bagay sa yo pa ka fèt konsa. Paske depi papa nou mouri, se nan men li te remèt nou kay la. Antoulèka, fò nou ka jere kay la kòmsadwa. Lòt pitit ou a, lòt pitit gason w lan, mwen se sèl koze m gen avè sa, se li menm ki mete ansanm pou l ranje bay afè koze wa wa nan. Ou tande? Se li menm ki mete ansanm pou l ranje koze wa wa nan. Mwen m pa konn afè yo. Tè ap separe, se at love m konnen. Tout sa k ap fèt at love m konnen. M pa konn pitit sa, mwen m pa konnen ki kòm sa. Non, mwen m pa konnen, mwen m pa konnen. M pa konnen. M ap mete yo chita pou m fè yon reyinyon ansanm avè nou pitit mwen. Nou pa ka. Mwen pito pale avè yo, men mwen m gentan konnen, m pa konnen kòm sè. Paske jan m wè y ap fonksyone nan. Se ti sè w li ye, se ti sè w li ye. Mwen menm, wi, yo toule de parèt pou yo moute anwo m anndan kay papa m nan. M ap pale avè yo, m ap pale avè yo, paske se ou menm gran frè. Se ou menm gran frè, se ou menm yo te remèt kay la. Antoulèka fò nou pale nan bagay yo pou nou konn sa n ap fè. Pito pale avè yo, apre sa mwen menm, apre m ap soti m ap ba yo kay. Pitit mwen pa fè tout bagay sa. Apre sa m ap soti m ap ba yo kay. Ti manje m ap fè pou nou la, nou ti manje a pota bon, an nou pa fè gwo. Degaje w manman, degaje w. Ok pitit mwen. Degaje w. M ap vini, m ap vini. Sa bagay sa ye Jezi. Mezanmi m pa konn sa pou m fè mezanmi. Konn ki li ki konnen, antoulèka se li k gason, li k konn sa l ap fè pou nou mezanmi. E li yo te remèt kay la. Sa m pral fè la? M pral di yo fè yon reyinyon avè yo pou m chita yo pa, paske m pèdi papa yo deja, m pa ta vle pèdi yo ankò non Seyè. Se sèl m fè ti chita. Ki te fè sa ankò? Bon, sè m te pale w. M te di konsa, pa t okipe l. Ti nèg sa pou w te di ke Rasta ki jan w rele l la, m te di w non. Ou konnen misye se jalouzi ye konsa, ou konnen li jalou anpil. E jalouzi y ap fè. Epi avèk mennaj li yo m toujou. M pèdi tout, ki tout m pèdi? Ah, ou pa pèdi? Ah, w konnen. M te di w non, m te di w non, se pou te koute m, ou pa te koute m. Koute w. E ou menm, kò yo ki bon? Han? M pa di kò yo ki bon non. Ki bagay, y ap fè jalouzi la, li konn vin avèk madanm, mennaj li yo la. Wi, li menm li pi gran. Li pi gran konnen. Ah, ben ok. Bon, mwen menm m ap prepare pou li. M ap prepare pou lè l vin avèk yon fanm la. M ap prepare pou li. Jan l fè m wont la, konsa m ap fè yon tou. Pran pòz jalouzi. Ou pa t okipe m, bon, m pa konn anyen de ou menm nan bagay sa yo. Bon, kounye a, wè kounye a. Bon, vire kounye a, wè. Tout bagay se pou mwen ye kounye a. Sa wè, wè, m gen pi bèl rad ke ou. Ou achte rad pou mwen, byen bèl rad. Kounye a mwen pi bèl ke ou. Woy, rasta m nan kache. Ou fè jan m te konprann sa. Rasta sa, wi, pa gen lajan. Wi, pa gen lajan. Sa. Frè a ki gen lajan. M pa vle sa frè yi. Pou filme nou konnen menn se patnè mwen ye menn, nou zanmi e nou tout frè frè menn. Ti grenn sa m vle jere menn, se wè de ti grenn sa patnè. Bon ti grenn ou pa. Ah, m vle jere sa patnè. Bon ti grenn ou bat ou pran nimewo menn. Non, m gen nimewo deja, m gen nimewo deja. Oh, la bon, wap sou gen nan men. An pasan menn, Flora fè yon bagay m pa renmen menn, e jan Flora jere bagay yo m pa renmen, mwen, se malelve misye ye. Se konsa li ye, bro. Se konsa li ye. M ap chache yon fason pou m pale avè l. Fò ede m ba l konsèy pou m wè si la chanje. Pa gen pwoblèm, patnè. Lè n ap jere sa. Fò ede m ba l konsèy paske yon bèl bagay paske sè m lan mennen patnè a vin la. Andedan, men. Ou la sa bèl bagay pou sa, men. Bon, e lè misye menm ap jere lòt medam yo nan lari, l ap fè yon sètèn de bagay menn, epi ou wè l ap aji konsa pou sè a menn. Se sa, sa l fè deyò a, se sa l fè nan fon. Sa va tou kòm misye sòti, men misye gen pou l antre, n ap balanse la avan m sòti pou mwen si m te ka fè ti konsèy. Se te menm sèlman misye ka fè kont avè w, m mete tèt si m lage l ap yon ti respè pou mwen, jis n ap fè yon ti konsèy pou misye, men antre nou de pou mwen si misye ka chanje men. Dakò, fò ede m pale ansanm avèk li. Pa gen pwoblèm. Konnen gran frè m li ye, bon. Fò m tande l, men avè si w antanke zanmi, si w pale avè l pou mwen, l ap plis kwè nan ou menm, paske w konprann. Pa gen pwoblèm, patnè. Yo, pa m pale w non, frè m. Sa k pase? Bon, patnè vin la menm. Se konsa w aji avè m. Chita non menm. Non, m pa gen anpil pawòl pou m di avè w non. E, an premye pozisyon, m t al chache papye tè a papa m te achte a, ou konnen yo potko bay bon papye a. Bondye konn fè m jwenn li depi maten m nan lari la. Èske w t al chanje bèt anba? Chanje bèt? Ou wè m avè zanmi m la, ou pale m de chanje bèt. Mesye, m al chache papye tè anba a, e ou wè m jwenn mwayen posib, w ap mache nan lari a, ou pa chanje bèt yo anba. Ou konnen m te lakay la zanmi m pa ka kite pou kò l lakay la la pou m al nan. Ebyen m ka konprann ou ka pran zanmi an e pa lwen l ye. Ou ka pran zanmi an tann ou pon an epi ou just ou janbe w al chanje bèt yo. M ap fè sa pita, lè m ap fè sa pita. Ou pa konn si yo pa pou ou, ou pa konn si yo pa gen pwoblèm. Non, m ap fè sa pita. Kisa w gen pou di m? Pa gen anpil tan devan m la non. Antanke e wè Wadnis vin avèk mennaj li la. Ah non. Depi w wè se de bagay konsa w ap pale m, m pa ka tande bagay.